gen kle lanmò ak kle lanfè. Ou wè? Men lanfè, se pa yon bagay ke pastè ou bishop yo renmen pale sou li. Paske lanfè se yon bagay ki fè moun yon ti jan pa gen konfò ladan l. Èske w konprann sa m ap di w? E bagay ka fè w kouri vre wi, lanfè a, pa pawòl lanfè sa a. Paske moun yo toujou di Bondye pa yon Dye ki pral voye moun nan lanfè. Men sa m ta renmen moun yo wè, se pa Bondye ki voye moun yo nan lanfè. Ou wè? Se la parole de Dieu, se Dye. Lapawòl la ap fè yon travay kanmenm. Lè lapawòl la preche, se yon kouto de bò l ye. Si l pa koupe w pou w asepte Kris, enben, l ap rache w ti bout pa ti bout pou l voye w nan lanfè.